Yo, sa k gen la Sandro? Bon, yèswa nan kabann toujou. Ah, monchè. Ah, monchè, ou konnen m tante ta yèswa, men, ou konprann? Epi a lapli sa. Kote m prale deyò a granm maten sa anba lapli sa menm? Antouka bwòdè, m bezwen w ijan la papa. Sa w gen la menm? Monchè, m gon emergency la menm. M bezwen 200 dola prete bwòdè. 200 dola menn? Ah, pou kilè w bezwen kòb sa la? Pou kilè w bezwen kòb sa la menn? Monchè se emergency m di w m genyen menn. Si w te kapab ban mwen l kounya la, m t ap santi m alèz bwòdè. Kilè w ap ban mwen l back? Aprè midi a menn. M gon bagay, yon kòb m ap resevwa aprè midi a menn. M ap ba ou l aprè midi a. Epi w chita ap grate tèt ou konsa poutèt 200 dola menn? Monchè, ou konnen pwoblèm menn, pwoblèm menn, pwoblèm depi wè m vin la anba lapli a ou konnen bagay la yon ti jan rèd menn, m bezwen rezoud sa m bezwen rezoud la. Admeton m ta ba w 200 dola maten an la, kilè w ap ban mwen l frè m? M ap ba w l aprè midi a. Kilè w ap ban mwen l? Aprè midi a m ap ba w l, se yon ijans ke m genyen. W ap ban mwen l aprè midi a? Ya. Bon m di w oh. Kote w ap jwenn li pou w ban mwen aprè midi a? Bwòdè, m gon kòb m ap jwenn aprè midi a, m di w m ap ba ou l aprè midi a. Èske w si w ap jwenn kòb la? M si, m si, m si. Ou si w ap jwenn kòb la aprè midi a? Yeah, e sa k fè m di w sa. Yon ijans mwen m genyen, man. Wow. Listen, brother, ou di m prete w 200 dola, w ap ban mwen aprè midi a. Yes. Ou si w ap jwenn kòb la pou mwen aprè midi a? Yes, brother, m ap jwenn li. Depi w ban mwen l kounya la, m ap ba w l aprè midi a. Bon, sa k fè, ok, sa w pral regle a pa ka tann aprè midi a pou l regle? Brother, si m te ka tann, m pa t ap vin la. Ou konprann? Se sa k fè m vin la pou m jwenn li. Ou konprann? Ok. Oh wow. M gon ti pwoblèm la wi men. Monchè m gon kòb vre wi. Men demen maten kòb la ap disponib. Fò ta tounen demen maten pou m ta ba w 200 dola. Ya men bon. Pa t ap gen pwoblèm. Se ijans ke m genyen. Ou konprann? Ok, donk si m ba w l demen maten w ap ban mwen l? Demen aprèmidi, m ap ba ou l. Kisa? M ap ba ou l demen aprèmidi. Si w ban mwen l demen maten, m ap ba w l demen aprèmidi. Men, te kwè w fèt sa w di m talè a, ijans ou gen an pa ka tann pou demen. Wi, li pa ka tann. Men si l pa ka tann pou demen. Si m te ba w kòb la maten an, kilè w t ap ban mwen l? Aprèmidi a. Ou t ap ban mwen l aprèmidi an? Wi, wi. Paske ijans lan pa ka tann pou demen? Ya. Men si m ap gen kòb la demen maten, kòman w fè vle di m kounye a la, ijans ou genyen pou jodi a, se aprèmidi a ap remèt mwen kòb la, demen se, ebyen, pa gen pwoblèm. Kòb ou ta pral peye m aprèmidi an lè w jwenn li, si m te prete w li maten ou ta pral peye m li, tou kenbe l demen si Dye vle ou pa bezwen vin kote m ankò vin mande m prete. Oh. Aah, KPK cheri, w ap konnen.